Epi telefòn ap sonnen. Se sa. Apa l pa pran l. Bon, gade, kisa l ap fè la? Depi maten m leve la, m pa anwo, m pa anba, mesye. Shit. Sa k pase? M pa gen kontak ankò, mesye. Yon chen pa rele m menm. Mesye. Apèn m di sa, yon moun rele m. Oh! Kilè mennaj mwen? Pa byen. Oh, shit. Kòm m ka pran mennaj, kòm m ka pran mesaj sa la? Gad bezwen m tout bon vre. E pa se bipe y bipe m. Pral soti la. Ban mwen. M pa santi. Apa l pa pran l. Bon, gade, kisa l ap fè la? Ah. Oh, al nan sa l ap rele m. Alo. Alo, cheri. Kijan w ye, be? Anfòm wi, ou konnen m la m poze, m pa tande w non. Mwen la, trankil, ou konnen. Sa k cho menm? Ah, ou konnen m la, m silans la, depi avan yo pa janm rele m. Sa k pase m pa wè w? Non, ou prèske pa gen tan, sa fè mwen pa rele w cheri. Pa gen tan cheri, ou pa ka fè yon ti tan pou mwen? M bezwen wè w wi. Kilè nou ka... Koulye a? Non, bò inè konsa ou ka wè m? Nou ka rankontre pi wa? Ou pa ka pran lòt jou? Non cheri, men konnen, ou konnen m anvi wè w. Ah cheri, ou pa ka pran lòt jou? Non cheri, men konnen, ou konnen m anvi wè w. Tout tan w anvi wè m. E pa pou anyen enpòtan. Ou pa santi w pa ban m enpòtans? Toutan se mwen ki anvi wè w tou. Antouka talè m pral kote w. Kite sa ki bon. M ap tann, m ap tann. W a parèt avèk de mo. Dakò, m ap tann. M ap tann, m ap tann ou cheri, ou konnen. Dakò cheri, bye. Mwa. Ya, mèsi. E pa anyen tou a m ap di w. Kite l pa pote, kite l pa pote anyen pou mwen m ap wè. M ap gen pwoblèm avè l. Toutan anvi wè moun, yo pa janm ka pote anyen pou mwen. Mennaj mwen rele m la pou m al kote l. Ban m rele mennaj mwen anvan m al kote, anvan m al kote Wilson. Ti telefòn mwen sa banm kou wi mesye. Telefòn nan gen 2 zan. Se kounya l nèf. Oh. Shit. Nan lari sa pou mennaj mwen vin rele m la mesye. Fò m pran l wi, si m pa pran l l ap fache. Bebe. Alo cheri. M anfòm cheri e ou menm? M kontan sa. Mwen la ou konnen. Pa fin anfòm non ou konnen depi ou pa bò kote m, m pap fin byen. E vre cheri ou manke m anpil wi. M pa fè anyen ki bon non cheri. E vre? Di m non, ou manje deja? M poko manje non cheri, di m non e ou menm? Mwen menm tou wi, di m non sa k pase? Poukisa? Ou manke m anpil, m santi m chagren paske m pa wè w bò sèn nan vre. Vrèman? Wi cheri. E di m non cheri. E kòman n ap fè pou nou wè pita? Bon, ou vrèman manke m bae. E pa pase m cheri. Epi cheri, nou ka wè a 3 zè? 3 zè? Ann mete l 4 è pito paske m gen yon bagay pou m al òganize pita, dakò cheri? Bò 3 zè. E 4 è. Veye w cheri. Veye w cheri avè bway. Non, ah non, pa di bagay sa jamè. Aprè ou menm pa gen ankò. Li pran chòdyè a wi. Waw. Sèlman veye w. Mwen kwè nan ou. Dakò cheri, m ap tann ou bae. N ap jwenn. N ap jwenn bò anlè zòn kay zanmi m lan. Ah, ebyen pa gen pwoblèm, dakò cheri. Bebe, m pa prale konsa non. Kouman w prale konsa bae? Oh, m pa bezwen fin di w. Si w vle m ap ba w li cheri, konnen se pou mwen w ye bae. W ap fè kè m kontan pou granmesi cheri. Non baby. Jan w vle, jan w vle, kote w vle cheri. Ou deja konnen madanm ou se pou ou. Mwah. Nou pase ansanm, te amo. Mi amor. Mwen menm osi, bebe. Mwah, mwah, mwah. Adios. Shit, man. Jan manzè pale ansanm avè m la, mesye, m pa t menm prè pou m rankontre l jodi a, non. Men, m p ap ka rate fen an, non. M ap oblije ale pou lè okazyon sa a. M ap tcheke manzè kanmenm. Telefòn sa yo, vòlò pa vle wè yo nan lari a. Mwen si m ta fè la, mesye. Ban m tou lavi cha. Ay. Koulye a kòman ki lè oh men l pral fè inè. M al kote Louis Nelson pou m wè kisa l anonse. Mesye pa ta fè mennaj mwen sa non. Vin wè nèg la fidèl, vin wè mennaj fidèl, fidèl ansanm avè m epi m ap trip sou li. Men kon, men li p ap konnen. Yeah, li p ap konnen. Kiyès ki pral di l sa? Pa gen moun ki pral di l sa. Ah, monchè, ta di m se la, nèg, ou pa konn ba moun direksyon, men. Gad, monchè, mèsi. Ou pa konn ba moun direksyon. Ah, monchè. E pa de wout m pa fè anlè a non, papa. Ah, fè de wout, man. E la pou te fè yon ti vire la, men. Ou vini la, monchè. Ah, di m sa ki mennen m. Yo plop, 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 an nou pale pi cho, cho, men, paske m gen pou m sòti, men. An nou poze, men. Ou konnen zanmi m wi, ou pa ka pa la. Fòk nou toujou menm kote men, men a inè a la men, nou te gen randevou ansanm ak ti dam la men, ak mennaj mwen. L ap vin la wi. L ap vin isit la, kote w la? L ap vin kote m. Bay se jodi a? Oh wi monchè. E pa bon monchè. Bon men mwen m gen randevou avèk mennaj mwen, m di nan zòn nan la pou l vin kote m wi frè m. E wi? Wi. Mennaj mwen ap vin la men, antouka m ap byen kontan. Manti monchè, pa di m sa. Prezante w li men. Ah men n ap pwonmennen, jodi a n ap pwonmennen avè medam yo men. Ah monchè n ap byen pase. A kilè mennaj ou ap vini? Mennaj mwen ap vin a inè? Wi, a inè a la. Mennaj mwen ap vin a katrè men. Ah, pa gen pwoblèm monchè, pa gen pwoblèm. Antouka kòm pa w l ap vin avan, ou va tann mwen men. Sa w di? M ap tann ou monchè, nou pa gen pwoblèm la, la nou ye monchè. Èske ou gen lajan pou achte ti bagay ba fanm lan menn? Paske si. N ap jere sa yon jan monchè, ou konnen, ou konnen. Menm si nou pa gen gwo men nou gen. Montre m foto mennaj ou, mennaj. Ah, monchè, talè men. Bèl fanm wi Nelson, mwen pa wè fanm lèd non. Bèl fanm, gen bagay men. Bèl fanm. M pral montre w. Men manzè, men manzè. Manti wi Nelson. Men manzè, manti. Bon, fanm la vin talè la, a inè la, a inè la. Pa di m sa ban mwen menn. Men foto a menn. Ah, yon vye moun ap rele menn. Ah, voye moun sa ale monchè. Sa vle di mennaj ou a sa wi Nelson? E mennaj mwen sa monchè. M pa byen wè byen mesi. E li papa. Sa mennaj ou a menn? E li frè. E li pral vin la w ap wè. Antouka, m pa ka gen mennaj mwen m pa. Men telefòn ou antouka pa gen pwoblèm. Ann swiv. Mennaj ou wi Nelson. Mennaj mwen, l ap vin la menn. Nou pral wè. Gen pa gen pwoblèm. Nou pral wè. No problem. Nan lè sa, men sa k pase l poko vin toujou. Li pa ban m manti non. E prèske inè. Li inè monchè, li inè nenpòt. Ah bon men inè dja. Fò l prèske rive la. L ap vini la monchè. Fè m sezi la wi menn. sezi ou kisa, man. Antouka, annou tann, annou tann. Mennaj mwen. M gade m. Li pa nan zòn nan la, man. Mwen gade nan zòn nan. Prèske pa wè. Mezanmi a bezwen wè mwen ankò. Chéri. Bebe. Kijan w ye, bebe? Anfòm wi. Kòman ou bèl wi? Mèsi, ou menm tou cheri, di mwen kijan w ye? Anfòm cheri, anfòm. Ap byen pase wi. Mennaj mwen. Di m non, bebe. Sa w fè ki bon? Anfòm wi. Ou p ap chita wi? Ay non cheri, chita. Fò m di w sa cheri, yon zanmi m pral prezante w la. E bon cheri, m ap byen kontan rekonèt zanmi w lan wi. Depi se zanmi w, se zanmi m li ye tou. Zanmi m, men mennaj mwen an men. Mennaj mwen an sa menm? Nou t ap byen pase. Waw, bonswa. Oh. Ou pa sezi. Sa w ap fè la? Sa m ap fè la? Zanmi m misye ye. Men non, se zanmi m. Zanmi w? What? Zanmi m misye ye. Eskize m. Hey! Woy! Sa mennaj ou menm? Mennaj mwen, men m t ap kale ala. Depi kilè w fè mennaj sa? Mennaj mwen menm. Mennaj ou cheri? Poukisa tout kesyon sa yo? Oh. M mande w si se mennaj ou di poukisa tout kesyon sa yo? M pa konnen poukisa tout kesyon sa yo. Remontre m foto ankò menm. Fè sa rapid. Ki moun sa ye? Se pa li? A vle di sa se, sa, eskize m si m pase men nan kou. Sa se mennaj Lunerson. E mwen ka di m kisa w ye pou mwen? M vle, ok, eskize m. Misye di. Se zanmi m, e pa vre? Wi, mwen se zanmi w. Ou di m se mennaj ou. Ou di m se mennaj ou. Mwen menm, m vle konnen, e mwen menm kisa w ye pou mwen? An nou pa pale pale, m vle konnen kisa w ye pou mwen paske si misye montre m foto. Kisa moun sa ye pou ou? Kisa tout kesyon sa yo pou m pa konprann? Oh oh. Men se zanmi li ye, men m tande diskisyon ap fèt, m pa konn kòman. Si misye, si w montre m foto, m ka montre w foto tou. Se sa m di w la. Mwen menm m ka montre w foto tou menm. Kounye a nou pran pou nou avè m la. Gade yon mesye. M vle konnen kisa. Men non, kisa manzè. Tann, tann, tann. Ebyen, menm foto ou te fè a, ebyen mwen menm. Bon kisa w montre a, kisa? Fò m montre l. Fò m montre l. Men cheri, poukisa? Ah, pa montre l. Poukisa, poukisa? Ah, men di m, di m vit, di m vit. Èske ou mennaj misye oubyen ou mennaj mwen? Bon m di sa, eskize m si m di sa an gwo. Eskize m wi. Nou degaje. Ey, ey, pa gen degaje la non. Vin. Non, m vle konnen. Jodi a w ap kite pèlen. Non. W ap kite, jodi a w ap kite pa bon. Yo pran bout men. Pran bout. N ap mete toutouni jodi a. Wè, papi, wè cheri. Jodi a n ap fè w kite pa bon. Yo pran men men. N ap fè pran men men. Non, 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 m pa nan bann bagay sa yo, non. Non, depi jodi a, wè, ou pa bezwen rele m ankò. Menm jan menm non men. Wè, manzè mete di, i sezi, e pa vre? Kè i sote. I renmen avè w, i renmen avè m. M di w an nou fon krèy, ou pa vle. Yo, an nou fon krèy. N ap fon krèy. Pase bò isi, n ap fon krèy. Fon krèy.